Mezanmi kòman nou ye? Jan nap gade a la nou konn kiyès deja se Tikous Production e mwen ap banm ba yon nouvèl la, nouvèl sa m konnen ke tout moun tap tann li. Ou menm ki Florida ou gen yon maladi kis, ou konnen gen maladi mistik, ou paka vin nan peyi w, gen yon dam sa, dam sa wap gade a la ki rele Lina, Lina yon bèl dam li fè anpil mèvèy, nenpòt sa ou wè ke yon medsen fèy kapab fè, Lina kapab fè l. E ou kapab rele l nan nimewo sa ou wè kap pase la. Lina chita kò l Florida. Ey, pandan se tan sa, map tou di nou yon bagay. Gen yon manje ki toufe la, kap tann nou. Ey, sou chanèl Tikous Production. Non pwojè a se, nou sa ou prese konsa, m poko ap ba ou l, m gen pou m ba ou l. E jan w wè map di w li a, ou menm ki pa ka fè pitit, ou gen ti pwoblèm mistik, nenpòt pwoblèm ou gen depi le nivo mistik, ou pa ka fè timoun, ou gen kis, ou gen sesi se lòt bò, ou pa ka vin Ayiti, kontakte Lina. Lina. Ok, gade byen, gade epizòd la epi pataje, like, abòne. Tikous Production, blaw! Tè! Nou ka ranse ak tout moun. Men pa manbo Jina! Grann Djo vin sove vye patnè w la. Pa gen pyès moun k ap vin sove w la. On dènye kout zèl Jezi. Oh! An pa disparèt! Li gen grenn nan bouda l toujou. Mali! Pa pou m pa kwaze avè w ankò. E m p ap kite sa konsa non. M pral nan bouda w. Sa w konnen an m konnen l tou. Mona, leve! Kot ou jwenn li? E sa wi, m te di w pa gon kaka, ou pa gon kaka pou asou e pou ou pran kaka bezwen vin, kaka bezwen vin goumen avèk Mali a. Ou jwenn? Al lakay ou Mona. Lakay mwen? Oh, e konba? Mona, al lakay ou. Si m pa t la, li te di ke mal, mal, ti malfektè sa te gentan tchwe w wi. E mwen konn kou anba men n wi. Gina! Gina, se mwen k konn. Ah! Sa e paske, e paske Kancho a son move grenn li ye. Kounya pou Kancho, pou Kancho te make m ap chache Kancho m pa ka wè mesye. Bon wi mesye. Oh oh Dada, Kòman w ye? Mwen la wi cheri m nan. Oh, epa m voye yon kòb bay pè lavi, pè lavi voye kòb la tounen ban mwen. Wi, pè lavi pat resevwa kòb la non, m tap chèche w, tout ou konnen m pa konn kote w rete depi lè w kite avè zile a m pa konn kay ou. M chèche w nan tout kanton an m pa jwenn ou, m te prefere m wè olye pou kòb la dòmi nan men m, m te prefere bay zile kòb la ba ou. Ou seryez la Dada? Bon kòb la e kòb mawon m voye l bay pè lavi, pè lavi pa pran l. M konnen jan fanm toujou gen ti afè yo pou yo achte. Dada, ou pa pran kòb la w achte bagay avè l? Eh eh. Eh, e mwen ta pou jwenn chans sa wi. Prensip se prensip Lori. Cheri, kòb la e kòb mari w li ye. Ou konnen. Se kòb mari m li ye, se si pè lavi te dakò pran kòb la, pandan l te dakò pran l lan mwen menm m te ka di w konsa a konbyen w ap ban m. Mwen menm te ka di a men kòb sa m ap fè sa avè l, m ap fè sa avè l. Ou pa t di m men kòb ou ban mwen non, ou di m konsa ke bay pè lavi sa pou ou. M pa t konnen ki kondisyon ansanm avèk pè lavi. Mwen menm pa te ka pran l. Lè m bay pè lavi li, pè lavi pa deside pran l, mwen menm pa ka pran l. Èske w te ban m kòb? Ou konnen m pa gen pwoblèm sa avè w komè Dada. Ou konnen depi lè m te ret nan zòn nan, m te toujou alèz avè w. Se yon moun m te toujou gen respè pou ou parapò a pè lavi. Si pè lavi gen yon bagay, si m gen yon bagay m bay pè lavi, m ka ba ou l tou Dada. Pa t menm gen nil dwa pou te remèt mwen l Dada. Ebyen dezole m te oblije remèt li. Ebyen kòb ki sou mwen la sa fè m pa ka retire ladan l? On materyo m bay pran la. Nan semèn nan, nan jou k ap antre yo, m ap pote yon ti kòb ba ou. Bon, bon, m pa. Wè, m p ap pran a mouchwa la. Lè m ap moutre w kisa yon fanm vanyan ye. M ap moutre w kiyès ki manbo Jina. E pa mouchwa sèlman m ka goumen avè w. Kandjo poko pa vre, Kandjo, Kandjo. Ou pa t konn Derriot se frè m? Èske w pa t konn sa? M pa t konn sa. Ou pa t konnen tout vin siyen touche? Jina, Jina, ban m pale avè w. Jina, e. Jina, anmweyy woy. Jina m pat la vre non Jina, m pat fout la non. Jina banm chans lan. Wa al koresponn ak Andjo Jina, e pa mwen t mèt afè Jina. Oh. Ou gen chans. Wè pwochèn fwa ou atake Mona, ou atake Deriyon. Se sou fiyèl mwen w ap pase. Woy. Epi ranje kò w. Woy. Woy. Sa w ko wè? Hein? Sa w ko wè? Pran sa. Bon, sa poko anyen. Sa poko anyen. Kou m ap fout peze. Kou m ap fout peze. Tande cheri. Non, m pa bezwen non. Paske w konnen sa k fè m pa bezwen, lè m te bay Pè Lavi kòb la, Pè Lavi pa t vle pran kòb la nan men m, Pè Lavi te pè e Pè Lavi te pale m tou. Si Pè Lavi li menm ki gason, ou se bèlsè l, li pa chwazi pran kòb nan men w, mwen menm m pa ka pran l. Paske Pè Lavi plis nan fanmiy lan pase m, paske sa k frè Pè Lavi w ye, se pa k frè m ou ye. Si w avè frè Pè Lavi, li pa chwazi pran kòb nan men w, mwen menm m pa ka pran kòb nan men w cheri, ou pa bezwen fatige w tande. Dakò. Ale moun yo pou mwen. Woy, kòmè Dada m t ap bliye di w sa. Sa li ye la? Mwen mari m tounen wi. Oh, m byen kontan. Mwen mari m tounen. E vre? Dayè ou konnen nou t ap pase mizè ansanm. Epi jis ou konnen paran m gen kèk ti bagay. Men m te gentan konnen byen yo te la. Men yo potko vle separe yo. Kounye a nou tounen. Mesye, mèsi wi Jezi, mezanmi. Jan zile pou tèt ou menm ap mache tankou se moun fou nan lari a, bre kleren pa vle manje. M ap tounen, menm si m pa tounen nan vye kay la, menm si se kay mwen anba lavil, m ap tounen a zile. M byen kontan, pran mari w bak cheri, paske ou kite l pou pa bon, ou pral pran yon lòt sè m nan, li ka fè pi mal ke zile. Manje ap beze vin manje pou ale. Ou ki ta abitye avè nèg ou, dèyè pa gen moun k ap al vin reklame zile nan men w, pou w di w konsa ke zile gen mèt. Men lè w kite ansanm avè zile, lè w ka jwenn yon blofè dèyè a la, li ka di w li pa gen madanm, li pa gen pitit. Epi pandan se tan li gen madanm, li gen pitit. M byen kontan wi cheri a. Mèsi wi Jezi. Zile a pran manm ni konnya. Kaka. Pou m voye kòb bay Pè Lavi, papa, a tout mo fou Dada. Dada di non, Pè Lavi sesi, Pè Lavi pale. Sa Pè Lavi dwe di? Li gen moun yo dwe konnen se kèk bagay non, mezanmi. Li gen moun yo dwe konnen bagay la de bòn sous non. Hey! Ou panse l t ap dous pou ou? Ou panse l t ap dous? Ou panse. Oh! Gad on kaka! Oh oh! Ban m al di Kancho bagay sa. Oh! Syèl la li pa manke anyen. Ou kriye tè a li pa manke anyen. Ou kreye lèzòm gade l pa manke anyen. Oh! Beni non. Papa mwen beni non. Oh pas. Mwen yon kantik la vrèman pwisan wi. Kòman w ye? Konnen nou la pas. N ap pran, n ap moute kalvè nou. Ka zile mezanmi, ka zile, ka jan zile fini. Ka jan zile fini, tou efas kreyon. Pas. Kèl koze mesye. Zile sa k ap pase konsa? Zile, kòman se bagay sa yo k ap trakase w konsa non? Zile chabon li ye mouche, bay bay kite chabon li ye, pa bwa li ye, wap soufle zile. Mè pas, met, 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 chita la, mè pas. Ooh, letènèl, mi zile gen pwograme wi. Zile. Pastè, bagay yo vrèman di. Zile, banm di w. Pas, non, li poko janm. Woy, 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 hey, zile. Non, li poko janm met pye l la non. Zile. Afè Lorissa. Konbyen fwa m di w konsa? Hein? Pa met aksan sou bagay Lori a, met aksan sou Jezi pito. Ban m di w yon bagay. Jezi est le meilleur ami de l'homme. Se Jezi k ap la pou ou, menm nan tonbo a. Si jodi a ke Lori ka abandone w, men ban m di w yon bagay, Jezi p ap janm abandone w. Pas konprann, m poko bezwen moun pou tanbou. Men se fanm kay m ap chache wi. Ayayay! W ap di Jezi se meyè zanmi m. E pa yon zanmi m ap chache non. Se yon fanm m ap chache pou m met anndan pou ki pou ap viv avè m anndan kay la wi Paz. Dabò, fòk gen Jezi anvan. Paske, li di nan Matye, chapitre 6 vèsè 33, Chèche premyèman le royaume de Dieu et la justice, e tout rès bagay yo ap vini apre. Kidonk, Zile, si w pa gen Jezi nan lavi w, w ap toujou pran movèz desizyon nan lavi w. E lòske w rive nan sitiyasyon yo, w ap toujou pran movèz desizyon. Men lòske w gen Kris kòm gid ou, Ou gen Jezi kòm pwotektè w. Ou gen Lesentespri k ap gide w. Lòske w rive sou yon malè, l ap epanye w, Zile. Ouf! Ebyen sa se bagay m pa ka konprann finalman. Bagay m pa ka konprann. Man! Ou menm ki la man? Mwen k la man. Sa w gen la? Monchè man, m dezole. Man, pandan m ap vin la, devine kiyès ou konnen m wè? Manbo Jina. Enhen! Sa w genyen? Monchè, M konnen depi lontan kabrit se moun ou te bay gad li. Wi. M tande bouk kabrit la, pou m di w bouk kabrit la pa pou yo, bagay sa yo, bouk kabrit la pa pou papa m. Mwen bagay sa mwen se bagay m poko ka konprann. Kiyès ki talè talè talè. M pa ko konprann ou. Vin sou mwen dwat. Wi men sa e sa Mak ou gran ou pa piti. Vin sou mwen dwat avèk sa w ap di a la. Wi m tande bouk kabrit la pa pou nou pou m di w bay mèt kabrit la kabrit li mèt kabrit la. Men m poko janm ka konprann. Kòman m gen kabrit moun nan men m? M gen kabrit nan m gen kabrit moun nan men m? Apre sa ke m vin jwenn ou la manman li di pou m vin jwenn ou pou m di w sa. Mwen m bezwen plis eksplikasyon de li, m bezwen plis detay de sa yo. Hey! Di l pou mwen tanpri. Lè w wè l ap di w yon bagay konsa, kòm ou gran w pa piti mwen menm ba w mesaj la. Jou l di w bagay konsa ankò, di l kabrit manman w lan. Kabrit manman w lan gwòs nan men manman w, li fè pitit nan men manman w, manman w konn mèt li. Men ban m di w, si ke parabòl sa yo, mwen menm m ap vin dèyè, m pa ka konprann. Si l di w mèt bouk kabrit la bay mèt li, men kounye a w di kabrit li gwo vant nan men w, li fè pitit nan men w. M pa ka sa mwen m poko janm ka konprann. Epi èske w pa konnen m gade anpil kabrit? Men ou gade anpil kabrit men m manke konprann yo men kabrit wi ou gade anpil kabrit men kòman sa sa vle di. Ebyen kabrit rete kabrit! An Pastè, kounya viv san Lori pastè se sat wayòm nan? An Pastè viv san Lori se sat wayòm nan? Pas Lori se rèn nan wayòm mwen wi Se li ke m dwe ap chache pastè oh tanpri fè yon priyè pastè si w gen lafwa vre pastè fè Lori tounen E pas m pa mande w anpil m pa mande w anpil tanpri pastè. Chache wè kot Lori ye. Pale avèl pou mwen. Zile. M te kwaze avèl lòt jou l di m l ap retounen. Jamè m je m poko janm tonbe sou l. Zile. Men gade, m ap kwit ti manje sa la. Si Lori te la, kòman m pral fè? Kòman l ap fè desann anndan gòj mwen? M pa konn si Lori manje, si l pa manje. Se vre ke l di m kounya l posede yon pil byen, l gen kòb, li gen lajan. Men. Èske Lori ap jwenn yon moun ki trete l byen menm jan avèk mwen, Pas? Pale non, Pas. Zile, m ap di w sa jodi a, e aprann sa yn fwa pou tout. Kòman m ap pale w, ou pa ka tande sa m ap di w la, se Lori ki okipe lespri w totalman, ban m di w yon bagay. Meyè fason moun kapab beni se nan Jezi. E tout bonè yon moun genyen andeyò de Jezi, yo pa bonè. Men m te kapab di yo se jis yon okazyon de 3 jou. Men dyab la ki pral anlve l ankò. Si ke Lori akimile tout lajan sa, tout richès sa yo nan Jezi, li byen akimile yo. Men si ke l akimile yo o nivo satanik, e m ap di w sa. Pas. Dezyèm bagay m ap di w Zile. Pas. Si ke Lori se volonte Bondye pou Lori te kite w, li byen kite w. Si ke volonte Bondye se pou Lori retounen, l ap retounen. Zile, sa k pase? Gon bagay ou di la, m pa eseye konprann. Sa w pa konprann? Ou ap di, bon, fò m klè avèk ou pastè. Ou di si se volonte Bondye pou Lori tounen avèk mwen, l ap tounen. Si se volonte dyab lan, kèlkeswa Lori te mèt te tounen pi gwo dyab ki genyen, kèlkeswa pozisyon Lori ta pran depi ke l chwazi lonje men l pou mwen, m ap touche li. M pa prè pou, m prè pou tout bagay pou Lori, pastè. Egzakteman. Konsa tou, ou dwe toujou prè pou Jezi. Prè pou Jezi. Èske w pa, èske w pa ta, èske w pa ta renmen aksepte Kris? Bay Jezi lavi w, mon frè. Jezi ap, Jezi ap rele w. Paske l di konsa, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Jezi vle ba w repo, Zile. San Lori, pas. Oh. San Lori. Kòman ke m pral fè repoze san Lori? Chak segonn, chak minit, lespri m se avèk Lori ke l adapte. M pa ka viv san Lori non, pastè. Pas, si Bondye ap rele m vrèman vre, li pap fè apèl la san ke l pa rele Lori non. Se nou de a l ap rele wi. Paske Lori se zo kòt mwen an. Bondye te kabrit, kabrit te. Bagay sa mwen, bagay sa mwen, finalman, non, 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 bagay sa mwen pa ka fè anyen ladann non, bagay sa m pa ladann. Ok, pa gen pwoblèm. Epi m ap jwenn ansanm avèk Jina, m ap di Jina konsa, lè l gon bagay konsa l bezwen di, on bagay ou pa konnen piga l trete l avè w. Se mwen granmoun mwen menm ki konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jina sa, m pa konn kote l prale foure bouch li. Yo bon, ou matant on timoun. Ou matant on timoun. Epi gen de bagay ou pa vin foure bouch ou. Ou ap di l, lè w di l sa w di a la, kisa sa vle di? Sa sa vle di? Non m gen pou m jwenn ansanm avèk li. Pou m mande l, kiyès ki pa fè erè? Pou m mande l, kiyès ki pa peche? Paske sa yo, sa a se yo pwòp. Devalorize moun, regle koze moun. An verite Dye, moun bò isi a se yo manje, yo se yo pawòl. Afè m pa m. Kabrit mwen pa m, mwen k pou di sa k mèt li, ou pa kab jwenn mwayen pou m ap gade kabrit mwen, pou w di konsa w pou m bay mèt kabrit la kabrit. Kòmsi m mal gade l? M mal gade l? Ok. Pa gen pwoblèm. Mak cheri, pa gen pwoblèm. Humm. Pè lavi a nou de. Wayòm de Dye e la jistis. Madanm ap vin apre. Bèl kay ap vin apre. Pwosede de richès sou latè sa ap vin apre. Gen Bondye anvan nou zile. Gen Jezi nan lavi anvan nou. Hein? Depi ou fin gen Jezi m panse moun ki pral fè viw la zile. Wap jwenn li. Wap jwenn li. Si e a Lori pou fè viw, wap jwenn li. Si e yon lòt wap jwenn li. Paske ou fè premye pa a ki se gen Jezi dabò. Èske ou pa ta renmen aksepte Kris pito? Pas, m pako konnen nan jou kap vini yo si map ka aksepte Kris. Men nan moman, se Lori m wè. M vle aksepte Lori avan. E aprè, m a gade si ke m ka resevwa Kris kòm sovè pèsonèl mwen. Anpil fwa, m rele, m rele m santi prezans li bò kote m. Men, chak fwa ke m panse avèk Lori, Lori mon amour. Ok, ok. Lori mon amour. Zile, Zile. Donk, m kapab di konsole w. Tou sa k fèt nan vi a, E se pa pou yon byen, se pou yon trè byen. M ap priye pou ou anvan ke m ale. Paske Bondye m nan ka fè tout bagay. Le Redanmtè beni. Pa gen anyen li pa ka fè. E m ap di w sa, menm jan ou te di, lè m rele Emanyèl, pa gen danje, li koute mwen. Lè m rele Sentespri dife desann. E ke menm gras sa kapab desann sou ou. En, si ke. Pwoblèm sa w ye ladann nan, se dan la volonte de Dye ke pwoblèm sa kapab rezoud. Se Bondye nou kapab. Pas priye fò tou, genlè dife a twòp anba bagay la, m pa vle pou graten an boule. Pale vit paske m pa vle si Lori ta vin la l pa jwenn yon dekyè. Ok. Seyè pwisan sovè, le rwa dè rwa. Le Dieu des dieux, le guerrier des guerriers. Dans le nom de Jésus, n ap mande w depoze men w sou jèn gason sa. Seyè Dye ki twouve l nan pwoblèm ki vrèman atwòs. E pwoblèm sa Seyè Dye ap trakase l. Yon pwoblèm ki vrèman trajik. Men Seyè Dye, piske pawòl ou di, à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit l'Éternel des armées. Se kiyès sa? Se pou soti pou wè, soti pou wè kiyès? Oh! Ala kote ou di se nan moun ap pase, pase move konsa? Mwen menm tonnè kraze m, m panse se yon bagay serye w te ye wi. M panse se yon moun serye w te ye. Dat m vin devan pòt ou, m vin fè yon bagay m gen yon kondisyon avè w, gade lè l ye, konbyen tan sa genyen? M pa janm wè anyen non. Sa k pase bèl fanm? Sa k pase? Sa w genyen? M pa janm wè anyen. Kondisyon m te gen avan la m bezwen wè l mwen menm. Ki kondisyon w te gen avan la m bezwen wè l. M vann ou yon moun, menm m wè zile ap mache byen gra nan lari a, epi kòb la ou gentan ban mwen. Ou gen yon lòt bagay dèyè tèt ou? M bwè li cho, m bwè li cho li cho. Oh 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 oh. Oh sak pase Hey kabrit la cho la fin bwè li cho la fin bwè. Jiji kòman ye? Ou fèm kontan wi. Oh m pa diw sa Jiji. M te diw bagay yo gen pou chanje. Bagay yo pa ka ret konsa. Bagay yo chanje vre m kontan. Ou vin reponn Jiji? Kòman Jiji? Sak pase? Se te ou menm ke pa ta koute konsa. L'eau retourne à sa source. Ayayay. Mezanmi, wè. M santi ke si m te gen kòb, m t ap deplase yon Didye pou vin fè son nan zòn nan, Pou m fè ipokrit yo sezi. M te di yo sa. Bagay pou ta tande nan rèv. M te di yo sa. Wi, m te di yo sa. Zile, e pa w vin fou nèt? Fou? Wi. Si ke m fou, boulanje m nan vini! Boulanje, boulanje m nan vini! Waw! Mezanmi! Hey, Zile! E pa mwen k boulanje w la? Hein, Zile? Lori, Lori retounen avè m! Lori retounen avè m! Lori di m konsa ke. Ou wè Lori sanble w kounya? Ou pa wè Lori se nan betiz l ap pase w? Bon Zile, kilè w ap gason menm? Hum? Ki jan de moun ou ye? Ou pa konn lè yon moun pa vle w, lè yon moun pa bezwen w? Ou pa wè Lori se limena l ap fè kounya? Men sa, L ap pran pou travay m pa konprann ou Jiji. Sa limena Lori regade w? Hein? Regade limena, limena pa w. Dayè se madanm mwen ke l ye. Se. E Lori sa w te genyen Zile? Sa pa, sa pa, sa pa revyen avè w. E dayè kounya la, se Zile, Lori, Lori, Zile. Waw Bondye. Humm gad fè lè Zile mesye. Zile ou genlè sou, ou abitye bwè kleren. Ou se moun ki renmen bwè bon kleren. Sanble ou jwenn yon bon bagay. Fanm, ou vann mwen yon bèf, mwen ba w lajan w. Bèf mwen pou mwen, m lage l kote m lage. Li pa sipoze lakay mwen toujou. Li pa sipoze nan men m toujou. Se bèf la, se pa m li ye, m manje l lè m vle. Lajan w nan men w, pran plezi w a lajan w, bèf la e pou mwen li ye. Sa w vle di pa la la? Sa vle di e mwen k ap pase? M bon yon moun, dat m bon yon moun kòb la nan men m, ou ta sipoze gentan fè sa w pou fè avè l la deja wi. Bèl fanm, kondisyon an se konsa l ye. Bèf mwen pou mwen, m manje l lè m vle. Kòb ou nan men w deja. M pa ba w kòb ou deja? Li pa sipoze lakay mwen ankò. Li pa pou ou ankò, se pa m li ye. Bèl fanm. Bèl fanm, jwi lajan w. Bèf mwen, bèf pa m li ye, kite bèf mwen m manje l lè m vle. Oke? Kòb la nan men w deja. Wè mwen menm, e pa pandansetan m ap tou di w sa, mete sa nan kran ou. E pa pandansetan lajan w lan nan men m nan, pou w panse w ka fè m nenpòt bagay. M pa fè w anyen, sa m fè w? M fè w moun, e pou manje moun ou fini. Èske m pa ba w lajan moun nan? Chak tan m wè Zile ap mache nan yon zòn, Zile ap mache byen gra nan yon zòn, mwen menm m pa ka wè l. Li pa pou ou ankò. Se pa m li ye. M p ap tounen la pou sa ankò non. M ba w kòb la deja. Li pa pou ou ankò. E vann m te vann ou, ou ban m lajan m pa konn anyen de sa ankò. Egzat. E bèf la se bèf pa m li ye, m manje l lè m vle bèl fanm. Wi. Ki bò w achte kleren sa Gildivan retounen. Se nan Lori. Pa gen lòt kote non. Gildivan retounen. E m p ap ba w manti. Lori di m l ap fè nenpòt de twa jou ansanm avèk mwen la. Se sa m bliye m p ap fè l. Jiji, m ap di sa byen. Ou wè lè m ap marye avèk Lori? W ap marenn. Ou m ap bay marenn. Wouyy! Depi kounya, m ka rele w marenn. Dayè, ou te toujou la pou mwen. Zile, pa an sou avè m tande. Pa an sou avè m tande. Èske sou fè bagay sa ye? Sa fè w pa ka di m ap marye avè w, Lori ap marenn tou. Hein? M ta fout bezwen konnen konbyen devan ke m gen. Ou pa konnen ou ka gon devan li pou plizyè moun. Lè fini ou pa gen de moun nan vi w. Se sèl Lori te gen, dat Lori al fè wout li kite w, li pa bezwen w. Paske w pa t ka okipe Lori, ou pa ka ba l manje, grangou w ta fin touye l li soti nan vi w. Ebyen m ap di sa byen. Lori se fanm ki pa asepte soufri avè gason. Ou pa al t al chèche yon lòt nèg pou okipe l. Men sa pa gen rapò avèk ou. E dayè m ap di sa byen. Ou pa gen pou ap wè nan Lori ankò. Fòk konnen moun ki renmen w, moun ki la pou ou, moun ki bezwen w. Sa pou Lori fè w. Men franchman ou te di m konsa ou se yon moun ki renmen ou an. Hein, ta sanble sa k nan figi w la genlè se pa sa ke l ta ye vre non. Paske konbyen fwa m di w konsa, mwen menm espesyalman, pa gen de jenn fanm nan zòn nan ki pou fout met do m atè, se sa ke m vle di. Valè jenn fanm ki te konn mete w do atè nan zòn nan. Se kounye a la, ou pa vo anyen, yo pa bezwen w ankò, ou wè se mwen ki bezwen w pou repare w, wè w ap vin fè stil sou mwen. Gad fè figi zile. An di w sa gen bagay. Pwochèn fwa ke ou wè m, si tout fwa ou pa ka tande pou m ap pale de Lori, Fout lè w wè m, fout fon lòt bò. Bon, ou tounen a Lori konsa epi w pa chanje ekipman sa M di w sa deja wi. Ki fè ou ta pede ouvè bouch ou konsa? Se pa sa w te bezwen. Deplase w devan m nan tande. Afè bay lo w la. Pou. Moun sal. Se mwen menm ki pou pat fout konn sa m te bezwen ki te fout cho nan mouda w la m te renmen w m te renmen w. Se pou m te ka fè w wè de jou toujou wi paske m wè strès t ap fin manje w ou tou sal ou tou fini sou pye. Kat fout fè lè zile m regrèt wi. Kòman w ye la Jina? A pa mwen. Jina, m te byen bezwen w. Wè, wi, m te byen bezwen w. Jina, se bèlsè m ou ye. Wi. Ou se matant Mak. Oke? M panse m avèk de reyon. De reyon se frè w li ye. Sa se mwen bagay mwen a de reyon pou konnen. Se pa bagay pou ta pran, pou ta fè e zizani ladan l. Bon, m vini avè w pi klè. Mak di m konsa w kwaze ansanm avèk li, ou di l konsa kabrit la pa pou ou, ka bay mèt kabrit la kabrit li. Humm. Gen bagay w ap fè li pa bèl. Lè ke ou byen ansanm avèk yon moun gen bagay ou fè l, se fanm ou ye tou. Wè m menm si w wè nan nenpòt konba m ye, nan nenpòt sa m ye ou wè w kanpe ansanm avèk mwen. Ou pa janm dekouraje. Se vre. Se poutèt m pa konnen si se pou fwa la oubyen si se pou mwen paske antoulèka mwen menm m pa janm konnen ou rann mwen engra. Men si pa egzanp, on bagay pou nou jere, pou nou regle, w ap regle l avè m, men pa mak pou pran, pou w ap kwaze nan wout ansanm avèk li, pou w ba l nouvèl ban mwen. Tout tan w avè m, ou ta ban m nouvèl la. Dayè se jan ke ou di a, Mak se neve m. Si m kwaze ansanm avèk Mak, gen yon pawòl ki kòde e dekòde, m just fè yon ti pale ansanm avèk li, men m pa di l anyen ki deranje. Men Mak pa koupab nan anyen. M byen kontan di l pa koupab, men ou konnen tou gen kèk bagay fò mete l okouran. Silvouplè. Konbyen fwa m di m pa renmen w deja, Mak? Ajenou an pap fè m renmen w pou sa non, Mak. Se pa desizyon m pa renmen w. M jis pa renmen w paske m gen yon moun deja m renmen. Cheri, sa pa ka enpeche nou ansanm non. Ou pa janm konn kot lanmou pase. Non, m pa bezwen de moun, Mak. Se sèl moun m bezwen nan vi m. Pou m leve w atè a, se mwen ki te desann ou? Kòman sa m leve w atè a? Oh, se mwen ou p ap leve. M pa t janm konnen kilè ou te kokobe. E pa kounye a m sot wè w sou de pye w la? Kounye a w bezwen se mwen ki pou leve w? Silvouplè. Oh, m te kokobe, Mak? Oh. Ou p ap leve sè. E pa w leve. Mwen m panse w pa t ap leve wi. Mona, Kòman m pral mete l ou konnen trè byen m pa timoun piti. Sa ka rive m pa boure bouch mwen nan relasyon moun. Men mwen menm gen bagay ki fèt, gen bagay k ap pase la m okouran de tout. M konnen, e se pa mwen tou ki pral ouvri bouch mwen pou m di Deriyon, men sa k pase, men sa k pase. Men sèlman m konnen, lè apse a ap pete a, l ap pete tout moun ki enplike ladann ap sal. E vre? An on bagay konsa l ye la? Epi m pa gen pwoblèm avè w tou, Mona. Jina, se fanm ou ye tou wi. Se fanm ou ye tou wi, m pale w. M byen kontan w konnen se fanm m ye. Men gen bagay tou ke m p ap fè. E paske m konnen se fanm ke m ye tou, ki fè gon seri de bagay m pa gentan met Dereyon okouran. Paske mwen Dereyon li menm li pran pòz li, e kalalou li anndan kay la, m pa konn. Bon, ou ta mete l okouran, kisa w konnen? Kisa w konnen ou ta pral mete l okouran? Jiska mentnan Mona, m pa konn anyen. Enben kisa w ye menm? Èske se doktè w ye? Hein? Se w avoka w ye? Se bèlsè m ou ye, se sè Dereyon w ye? Gen bagay w ap foure bouch ou ki pa regade w, ou pa gen dwa foure djòl ou ladan l. E m di w sa Jina, fè respè w. Fè respè w. Max se neve w li ye, konsidere kòm matant. Max se neve m li ye, Mona. M di w sa ankò mwen menm neve w li ye. Ou konn sa m renmen nan ou la, Mona? Ou konn sa k fè m byen la? E paske mwen gen tout kran sa yo pou pale ansanm avèk mwen konsa. Men sèlman, sèl sa m ka di w Mona, nan kontwole mayi a, wa konn konbyen bougon. Wa konn konbyen bougon? Enben, ou gon w mo, ou gon w dèt. M pap di w anyen ankò. Enben Jina, Jina, kote w vle vini an, ou mèt vini wi. Kote w vle vini an, ou mèt vini. Ou wè twò ta, ou wè twò ta. Ou wè twò ta, genlè lwa la pa dòmi pa dòmi nan tèt ou, li genlè pa siveye w, genlè zanj ou yo pa siveye w, si yo te siveye w, m panse w t ap gentan konnen bonè. Bagay sa e pa ou k pou vin reveye m ladan l, e mwen k pou reveye tèt mwen, se paske se mwen k konnen. Se mwen k konnen. Epi kèlkeswa moun nan pran djòl li l ap foure ladan pou m mande, èske lè ke m t ap m konn ap kouche ansanm avèk Dereyon andedan kay la m konn ap kouche, èske gen moun ki konn tounen kabann nan? Mwen fò m ta konn si Jina se te zòrye a l te ye. Pase Dereyon pa di l anyen, epi pou Jina ouvè djòl li. Dabò, gason konn gwo vant, e se mwen k pou konnen si Dereyon lage pitit nan vant mwen, si Dereyon pa la. Epi Jina, pa ouvè djòl, pa pèmèt ou ankò tande. Pase se mwen k gade kabrit yo, mwen k konn sa k mèt kabrit la. Oh, pè lavi. Sa gen a kabrit sa yo la? M kwè m te gen yon bagay ansanm avèk Zile. M t ap fè yon jan pou m te kenbe ti kabrit la pou li. Oh! Talè! Kounye a men w ap kouri dèyè kabrit, ou tande yon bagay avèk Zile, men w ap kouri dèyè kabrit. Enben laverite a, li atè a la wi. Se pa pou 100 rezon non w ap kouri dèyè kabrit sa. Sa k pase? Ou pa konnen Jina kwaze ansanm avèk Mak? Jina di Mak konsa. O wi, di manman w konsa, bay mèt kabrit la kabrit li. Kòman bay mèt kabrit la kabrit li a? Mande m, sa w konnen an? Se ou ki mèt Mak, se ou k papa Mak. Li konnen Jina konn bagay la filay wi. Paske Jina, jan Jina ap pale a, Jina konn pitit la pa pitit Dereyon. Moun nan ou kòmanse banm pwoblèm. Oh. Kòmanse banm pwoblèm pase premyèman la gen kouri agoch kouri adwat. Nou pa konn sa pou nou fè la. Men kounya la mwen men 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 bagay la. Jina se sè Dereyon ye wi. Hey. Jenn gason alèkile, men gen riz anpil wi. Se pa kòm di sa pou w oblije ap antre nan pèsonalite m, se jis lanmou k ap pote m ale. Sa m wè la baby? Men sa k pase? Oh oh, papi m pa vle l. Epi tou, kote w vin kanpe la nan mitan raje sa avèk ti pa bon sa. E ou menm, e nèg sa, sa t nèg, nèg sa e nèg pa w li ou konnen l? Kòman nou, baby ou mèt poze papi, poze kite m. Papi kite m jere sa m ap jere avèk ti pa bon. M pa ka konprann nou sa, kanpe isi, kanpe isi. Men non, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ou pa wont? Men non, se pa sa, kanpe la. Non, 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 non. Kanpe la, kanpe la. Men non. Konn wè m nan e mesye pa bon kounya m wè l met ajenou nan peyi a mande padon. Ban m pale, ban m pale. Cheri, wouch. Ah, e pa sa, ban m poze w kesyon. Kisa w ye? M pa vle sa baby. Ban m sa. E ou menm, hey, hey, Ban m di, kisa w ye ou menm? Ou se mari m. Si m te bezwen Mak, ou t ap gentan pran l. Kòman sa? Mwen menm Mak, si se pa ajenou sa w t ap mete nan pye m la. L ap di l renmen m, se mwen k pa bezwen Mak, m pa renmen l. Ou menm met tam konn w la Mak w ap bay gason tan pou l met ajenou nan pye w, jan w pa bon tout anba raje w ap mache kouche a. E sè de rayon li ye wi. Li pat janm te sou Mak kou konsa non. E pre l vin pre Mak la, je vin klè twò ta. Je l vin klè twò ta. Kounya l konnen m pa pou li. Yo te ka gentan konnen deja wi baz. Se paske m pa janm ale nan peyi Dereyon avèk li wi. Anlè a. Menm si w tande Dereyon anwo a anlè a, m pa janm ale. Ok, ban m di w. Kisa, kisa, lè l di Mak sa, kisa Mak di w? Kisa Mak di w? Mak vin di m sa, Mak di m nouvèl matant li voye ban m, li di konsa, li di w konsa pou m di w. Kòman li di pou m di a, li konnen se mwen menm? Mwen menm m ap pale w wi. Mak di m konsa, matant li di l pou l di m mèt kabrit la ba li l. Bagay sa kòmanse konplike pou mwen. Enben kabrit la, ou t mèt, m deja di w sa, se ou k mèt kabrit la, sa w ap fè? Kòman sa m ap fè a? Kòman sa m ap fè a? Oh! Bagay la flagan de li la wi, pa gen kache nan pa gen kache lonbrit non. Ou pa wè sa mariw la te fè? Sa mariw la te fè? M vin avèk yon boutèy, m vin ak yon boutèy pou m pase sou pitit la akoz de nèg ou pa wè sa l te di? Oh pa pase, pa pase, pase boutèy sou pitit li. Mwen m poko vle bezwen pran pitit la. Ou konn sa k pase pè lavi? Sa e pawòl pa w ap pale la. Si m al pran pitit la, l ap mouri wi. Wè m pale ansanm avèk ou, wè m pale ansanm avèk ou pou m pa pèdi mak, se papa mak ou ye. Jan kat la ap dewoule a la mwen menm, m pa, li pa bon pou mwen. Wè, mwen menm m pap di a bouch mwen. Bon, pou sa gen, pou sa gen nan zòn nan la? Pou sa kòmanse bagay la? Ya konpri m la se mwen k ap mouri. M pale w, m pale w. Ou pa ka ret gwo pitit sa, pou wotè sa li ye kounya la, pou ap kouri de li, pou ap demòd pou li, pou ap demòd. Ou gen konn m konn nan tenten ansanm avèk ou. Bon, ou ka konprann. Cheri depi se sou mari. Wè, wè aprè de jodi, fwote bouch ou. Non, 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 non. Fwote bouch ou atè, pa janm banm bagay, bagay konsa ankò. Kanpe la. Lori degaje w. Lori! Pou m gen mari m ap depanse. Non, non, kanpe, kanpe la, non, non, non. M pa dakò nan, non, m pa dakò nan pale. Non, m pa dakò nan pale. Ban bouch mwen pale wi Mak. Men m tou, m tou, m tou, ki te zile, ki fin manje tout vyann sou po l. Kanpe la, ou kite zo a. Kanpe la. Ou te nan manje bonbon sèl avèk yon sachè dlo kounya kounya wal chache wal chache yon lòt nèg pou okipe w kounya wap vin fè chen nan pye mak ou bezwen nèg tou prepare ou bezwen nèg a pekto. Kote m pase mari w la? Nan kisa? Mari m nan. Si w kite fanm sa pran w. Kòman sa? Lap pran menm jan zile wi ou pa wè sa zile. Zile m pa bezwen zile paske m te gon yon diskisyon avèl m ap toujou sa depi jodi a. Li menm pa ere. Wè depi se sou nèg sa. Wè de jou m ba ou a ma. Li menm pa ere. sa m ap fè. Vini. Vini si pa bon. Papi, kousa w fè m wont. Papi. A jwenn dilè nou k ap mouri tou santi tou. Cheri, ou konn manje yon moun renmen ladann lajan w fini? Ou konn manje yon moun renmen ladann lajan w fini? Si pa bon. Kounye a e mak ou bezwen, sou mak ou bezwen mache sou de pye w, ti gate. Mwen avè w byen jwenn byen kontre tou. Ou di sa pa vin jwenn mwen, ou goumen avè m ankò la, m fout cho la pou mwen. M tounen ankò. Bon, an reyalite, a di, je ou pa wont, je w chèch epi lage m di w non, pa kesyon ke m pa nan relasyon avè w, epi w kanpe devan la ou bezwen blaze m la, poukisa la? Men Mak, ou konnen m renmen w. Men kisa w renmen m nan, kisa m ye w? M di w non deja, m se timoun ki leve nan men w. Mak, ou konnen m renmen w. Tande, kanpe, kanpe, m ap pale avè w. M se timoun ki leve nan men w. Ou ka fè m manman m. Ou se menm moun, menm laj avèk grann mwen. Men jounen jodi a. A ou mèt sone. E pa sa pou jounen jodi a ou pa wont, se mwen menm ou wè. M anraje monchè. Pandan m ap pale avèk lòt la la, mwen se li menm m renmen pa renmen w. Imajine w byen, m renmen w, m vle w. Pandansetan w ap fè chen nan pye w vini. Eksplike m. M pa vle w, m pa renmen w, oke? M pa renmen w. Ou se te zanmi manman. M ka ede w. M ka ede w. Pa vin di sa yo. Papa m se kiltivatè l ye. Li gen anpil byen. M ap vann byen papa pou papa m ede m nan anpil seri de sans. A! Finalman m pa gen papa avè w ankò non. Mak! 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 M tèlman renmen ti jenòm nan. Ala! M ap chwe. M ap fè tout sa k depan de mwen. Fò m gen Mak. M ap kouche l, m ap drive l, m ap manje l. Fò m drive vakabon l. Frekan, la devan ti pa bon sa a. Epi l kanpe l ap betize avè m konsa. Mak ou mèt poze, ou mèt bat kò w deja nan men m. E m ap drive w. Kwaze avè w? M pa konn sa k fè sa non. Kote w pral la? Nou kwaze anpil wi makomè. Ebyen, pi ba m ap rive. Bon, sa w gon mache konsa? Tout jounen madanm ou ap veye w. Ou pa pè pou w pa pran kout pòs bò tèt ou? Ay madanm sa. Mwen lè w wè madanm nan pa menm gen tan pou mwen. E nan rivyè a la m ap rive. Sa k fè l pa gen tan pou ou? M pa konnen, bon ou konnen. Ou menm ki pa ba l tan paske w pa vle ret lakay tout jounen w nan lari. Se te ou ki te madanm mwen vre, m t ap ret lakay. M pa janm ta pran pale. Bondye, sa w ap di konsa de Riyon? Dada fò nou tounen. Dada nou. Fò nou tounen, si m pa t gen mari m t ap tounen ansanm avè w. Ou konn sa k fè m t ap tounen ansanm avèk ou? Pou m te fè Mona kite frekan. Paske jan m wè Mona ap ouvè kò l la, Mona genlè pa konnen si se rès mwen l pran. Mwen menm, si m ansanm avè w, m pa pran rès Mona non. Paske lè m te ansanm avè w, ni mwen ni ou, nou youn potko nan lavi. E mwen k mete w nan lavi gason e ou k mete m nan lavi fanm. An ou sonje bagay sa yo? Non, mwen sa ap ouvè kò l, l ap bagay kò l. Se kòmsi m te ka di w konsa ke s on nèg m pa t konnen. Mwen menm, w ap chache mwen, w ap gad pou wè si w te ka wè m, a dada. Talè, sa m pral fè ansanm avè w m ap gad pou wè si m te. A dada. Sa w ap di avèk Derion la? Kòman sa m ap di ansanm avèk Derion an pè lavi? Ou wè m ap pale? Ou wè m ap pale avè yon moun? Wè e pale n ap pale pè lavi. Nou pa ka pale? Derion, m ta renmen konnen konvèsasyon sa kisa l ye wi. Pase pou jan m wè n ap pale anba raje a la, m ta renmen konn kisa l ye wi. Pè lavi mesye. M la, m leve avèk Dada. Ou menm ou leve avè m la. M pa ka pale a Dada? Ou pa konn pale a Mona? Ou konn fè jalouzi? Derion mèt ale. Anben, e Dada, pa, na pale tande. Se lavi. Se pale li t ap pale m, li t ap di m konsa kijan ti gason m nan malad, ti gason m nan pa twò byen. Kijan, kijan yo soti pou yo manje pitit li a wi. Ewa m ap pale avè w pa reponn mwen. Bon banm di w bagay Dada. Wè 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 sa m jan m wè n ap pale a la, sa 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 se pa fouti yon pawòl e pwoblèm li ye. Ou pa t konnen pitit Mona te malad? Ti Kandjo, ti Kandjo li di konsa ke ki manke tchwe pitit, ki manke tchwe pitit li a wi l ap pale de sa ansanm avèk mwen la kòmsi yon moun pa ka pale ansanm avèk yon moun, si m nan kont ansanm avè Mona m oblije nan kont ansanm avè l tou. M pa vin bay piyay la non. Piyay nan kisa? Piyay nan kisa? Pase m wè w rete a de yon tèt a tèt la. Ay, m kou dat Mina, m pa tande rèl, mawon sa tache. Onètman tou, antre, antre pran je m nan anndan fouti nan solèy. Pa ou pibliye chwa. Anben Kancho e twòp kou kite m pran wi. Ou, sa fè lontan ou pa fout mete yon ti devosyon sou mwen. Moun yo pran m tankou e tanbou lapolis nan zòn nan, y ap fout donmaje m Kancho. Ale, mete l deyò pou m ka soti, mete l deyò. Kenbe mwen. Fè lavi, Kancho, fè lavi. Kancho, fò w ta ede m, ou konnen limouzin sa fout lou. M te pipi avè w? M te fout pipi avè w bon. E file m t ap file w pou te kite l anndan, m pa t sipoze di sa non. Epi pran fout li jouk deyò nan solèy la. Bay. M fin pale Kancho, ou dire wi Kancho oh. An men ok gason. Epi fò n bay pou l bay sa wi. Men nan solèy la gason. Mesye. E pa defiltre mwen non. Fè pòt la, fè pòt la gason. Fè cho, fè cho, fè cho. Mwen tande m tande bòy chyen gen de mèt. Tande m tande chay mwen. Mache. Mache. Ou wè jan l pa dous? Ou wè jan l pa dous? Sa vle di ou menm ou gen san? Mwen menm se dlo m gen. Ou gen san k ap koule nan venn ou, mwen menm se dlo, se dlo m gen. Lè m konn kwaze w ap pale ansanm avè Mona yo. Te kwè w konn di konsa wi se vye jalouzi sòt m ap fè yo, ou menm kisa w ap fè la? Bon, Pa vanse sou mwen, sa, jan w ap pale a la, sa vle di la? Kòman sa sa vle di a? Apa w ap dèyè ban m replik? Hein? Ou bare m a Mona deja? E ou bare m ansanm avè, ou bare m ansanm avè Derion deja tou? Wi m ba w a Derion la pale. Fas a fas. Fè lavi. M konnen bout ou. Tanpri souple pou mwen pa vin ban m move renome nan zòn nan la tande. Pou m pa ba w move renome, fò w fè afè w dwat. Fò w fè afè w dwat. Raje gen zòrèy wi pè lavi. Pou sa pa vin tonbe nan bouch Mona. Fè respè w tande pè lavi. E bèt yo, e bèt yo m pral chanje wi kounya m kwaze ansanm avè Derion. L ap esplike m kijan, kijan, e, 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 Ti Kandjo ansanm avè tout Mali ba pitit li maladi. Yo jete l atè li menm di m konsa ke se ou menm swa konsa k sove l konsa l ap esplike m sa konsa la. Kounya pou pa w ap fè tout vye jalouzi sòt sa yo konsa. Dada, pase lakay. Jodi a la, w pap vin di m konsa batiman t ap fè m mal. W ap vin di m konsa w fatige. Ann ale. Pase m lakay bèt m ta. Vini, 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 vini. Pase, pase, pase. Chak lè pou manman, chak lè pou manman ti, chak lè pou manman ti bagay, ou chita la w ap plede di konsa, oh, ou fatige, ou fatige. Ou fout gen mès sa menm pa fatige tou vre. Tout jounen m ap lave, m ap fè manje, lè m fè jounen m ap fè travay, m pa fatige vre. Bat m pa fout tèt ou sou bouda w. Bat m pa fout tèt ou sou bouda w. Ah, kounya la, pou Mona Derion panse yo ka banm limit nan bouk isit. Jina ankò kanpe anfas mwen. Sa vle di Mak, kounya pou fè Ti Kandjo pase yon kaka nan bouch mwen, pa vre? Ou panse m pa t ap tire revanch pou sa? Kounya, pou kaka w te fè Ti Kandjo pase nan bouch mwen an, tchake m pral tchake w la. Ah, tèt ou pou m pran la. Mezanmi kòman nou ye? M pase la, m pa vin di nou anpil pawòl. Nou konn kiyès deja, se Big Tikous Production. M konnen ke depi nou pataje, nou kòmante, nou like, se konsa n ap travay plis pou ou. Ede nou ansanm avèk chanèl la. Toutan ou pataje, se menm kote a nou menm tou, n ap fè efò pou nou fè w plezi menm jan w ap gade l la la. Gen bagay dèyè toujou. Ey! Gon lòt bagay nan chodyè a la k ap bouyi pou nou. M poko ap di nou non, men li sou dife a, nou gen pou n detoufe l. sou chanèl Ti Kous Pwodiksyon. Non pwojè a rele 3 pwen monchè, sa w prese konsa? M poko ap ba ou. Tann, poze, poze, poze. E menm jan w m di w li a, pataje, abòne, like, voye l bay ti zanmi w. Ou konnen jan peyi a ye, chaje, chaje moun ki toumante, chaje moun ki gen estrès. Ou konnen nou kijan nou ap viv pou le moman la. Se sa k fè nou kreye tout ti mwayen pou nou ba w plezi. Se konsa tou ou menm ba nou yon ti plezi avèk yon ti pataj, yon ti kòmantè, avèk yon ti pous. Ok, gade pwojè a jiska lafen epi pataje, n ap ba w plezi nèt ale.